Frè m ak sè m yo, bonjou. Nou santi nou kontan paske Bondye li menm li kontinye akòde nou gras pou nou kapab kontinye pataje e lè verite prezan espri de pwofesi ansanm avèk ou. Amen. Nou espere ke nou chak ki la te pase yon bon saba pa la gras de Dye e ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, ki poko konn sa k rele e le saba, nou espere ke ou degaje w fè li paske li se yon bon bagay ke Bondye li menm li bay. Li se yon jou de repo ke Bondye li menm li bay pou nou kapab mete apa pou li. Amen. E nou deja di Bondye mèsi pou premye jou nan semèn nan ke li deja kòmanse fè nou wè. E nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan sèvis nou Espri de Pwofesi, Evenman dè dènye jou, Dènye kriz nan monn la. N ap pral kontinye chante ansanm avèk nou nan nimewo 115. La twonpèt a retanti, ekoute, ekoute, du ciel résonne ce cri, le Seigneur revient. Ô toi qui sommeilles, écoutez, écoutez, viens et te réveille, le Seigneur revient. Amen. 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 E n ap pral li maten an nan Jan 6, vèsè 2. Jan 6, vèsè 2. Li di nou, Une grande foule le suivait parce qu'elle voyait les miracles qu'il opérait sur les malades. Amen. Yon gran foul t ap suiv li. Ki moun? Se Jezi Kris foul la t ap suiv. Poukisa? Paske l te wè ke l t ap opere anpil mirak sou malad yo. Amen. Jezi itilize mirak pou jwenn moun. And the motive dèyè mirak is pou geri moun and pou rale moun pou vin jwenn Bondye. Ou gen Satan li ap try itilize mirak pou detwi. But Jezi, li fè mirak pou geri and pou sove. So mèsi Yahweh pou mirak and mèsi Jezi pou lanmou. Amen. N ap fèmen zye nou pou nou kapab priye Lesenyè. Nou di w mèsi, Dye Toupisan, pou gras enfini w. Mèsi pou tout sa w fè pou nou, Senyè, tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi pou mirak ke w fè nan lavi nou. Paske w renmen nou. Ou gen lanmou pou nou. Ou fè tout de bon bagay pou nou, Senyè. E nou santi nou kontan paske nou nan chemen ou. E nou mande w, chè Senyè, Dye twò fwa sen, ke ou va padone nou pou tout peche, tout inikite, transgresyon nou yo, tout sa nou komèt ki pa bon devan zye w. Paske ou se yon Bondye ki gen anpil konpasyon e mizèrikòd pou nou, gen anpil lanmou pou nou, Seyè Dye twò fwa sen. Se sa k fè nou vle sèvi w an espri an verite. Nou leve tout sa yo ki malad nan moman maten an, ki va pase pote gerizon pou yo, sa yo ki malad espirityèlman, sa yo ki malad fizikman, ou va pase bò kote yo, Seyè Dye twò fwa sen. Beni sèvis ou pou maten an. Mèsi pou de bon avètisman sa yo ke w ap ba nou, Seyè Dye Toupisan, ki pou ede nou kapab rekonfòte nanm nou, ki pou ede nou kapab genyen kouraj e fòs, pèseverans pou nou pa tonbe nan sa ki ap pase yo e nan sa ki gen pou vini yo. Beni nou, o non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Wi, frè m ak sè m yo, nou tout konnen ke liv n ap li ansanm avèk ou, se liv Espri de pwofesi evenman dènye jou, nou nan chapit 11 la. Ou menm k ap li chapit 11 la, w ap wè l gen plizyè sesyon ladan li. Nan sesyon ke nou rive avèk ou maten an, li di, Les miracles ne prouvent rien. Les miracles ne prouvent rien. Senyè, mèsi pou pawòl ou. Ede nou, Senyè, pou nou kapab konprann pawòl sa yo. Pou nou ouvri zòrèy nou, ouvri kè nou, pou nou kapab. aksepte verite sa yo, paske y ap bon pou nou. Ede chak moun k ap tande maten an pou yo kapab remèt vi yo ba ou, paske pa gen tan ankò. O non de Jezi, amèn. Amèn. Les miracles ne pour rien. Allez à Dieu par vous-même, demandez la divine lumière afin de connaître effectivement la vérité, afin que, lorsque les merveilles pouvoirs miraculeux déploiera ses subterfuges et que l'ennemi paraîtra comme un piège de lumière, vous voyez à même de faire la distinction entre le pouvoir authentique de Dieu et le pouvoir des ténèbres qu'il imite. La méthode du Christ consistait à prêcher la parole et à soulager la souffrance par des guérisons miraculeuses. Mais il m'a été montré que nous ne pouvons pas maintenant travailler de cette façon, car Satan exercera son pouvoir en opérant des miracles. Les serviteurs de Dieu aujourd'hui ne pourraient travailler par le moyen des miracles, car des fausses guérisons miraculeuses que l'on prétendra d'origine divine seront accomplies. Le peuple de Dieu ne trouvera aucune sécurité en accomplissant des miracles, car Satan imitera les miracles accomplis. Amen. Amen. Bondye ba ou instructions. Esprit Prophecy ba ou instructions, li di, ale pou Bondye, pou kont nou, priye pou divin limyè. Sa ou ko, so ou ka konnen qu'est-ce que vérité. Ke Satan li ap fè mirak. Menm jan Jezi fè mirak. And ou dwe mande Bondye pou discernment. Esprit de discernement. Amen. Pou konnen vrè ou fo. Mirak la avèk fo mirak la. Amen. Apre sa, Bondye va eksplike ou jan Jezi Kris travay pou preche pawòl e pou geri, li itilize mirak. Men, li di, li gen instructions, nou menm pèp Bondye, nou pa travay nan jan sa, nan moman sa. Mais il m'a été montré que nous ne pouvons pas maintenant travailler de cette façon. Now, sa se yon bon konsèy. Poukisa? Cause ou gen anpil fo pwofèt jodi a itilize anpil mirak. Exactement. So konnen ou tande nan bouch, nan temwayaj Jezi Kris, Esprit Prophecy eksplike ou, pèp Bondye pa travay nan mirak. Paske, car Satan exercera son pouvoir en opérant des miracles. Amen. Now, pèp Bondye ap fè mirak demen si Dye ve, when the dènye lapli tonbe, and the fò kriye sòti pou preche twa zanj mesaj, pèp Bondye ap jwenn fo mizè, fo, excuse me, fo pisans of le Saint-Esprit. And wi, y ap akonpaye avèk mirak. Sa demen si Dye ve. But nan moman sa, pèp Bondye pa itilize mirak pou travay pawòl de Dye, pou preche. Pou preche. Cause he eksplike you, Jezi itilize mirak pou preche pawòl de Dye. Pou rale atansyon moun yo. Ki mesaj Bondye bay pou pèp Bondye jodi a pou geri moun? Sante mesaj. Mesaj sante. Sa pa sa mirak, se konsèy Jewova bay. Sispann manje mal and bwè dlo and jwenn solèy and fè exercise. Sa pa mirak, sa konsèy. Ou swiv konsèy, ou ap jwenn gerizon. Se tankou, nou t ap gade nan yon jounal lotrejou. Nan yon jounal, petèt m pa konn si se payen oubyen si se kretyen yo ye. Men nan jounal la, li menm li te di, li t ap pale de afè vaksinasyon ki pa bon, anpil doktè retire tèt yo, y ap mande eskiz bagay pou tout bagay ki te fèt yo. Lè nou rive yon ti kote nan jounal la, nou wè yo mansyone, yo di, si yon moun ou tande vwa Bondye, gen de anpil bagay, ou p ap ret depan de doktè. Ou sonje? Ou p ap ret depan de doktè pral nan bo bann konprime, sesi, sela. Sa vle di, frè m ak sè m yo, vrèman, Bondye li menm li te konn travay avèk mirak pou l te rale atansyon moun yo, vrèman. Men Bondye di nou menm ojodwi, nou menm kretyen, nou pa dwe travay de sòt sa yo, tankou pou gen anpil legliz, ou tande, ah, kay pastè entèl, e nan Shalom, pa egzanp, oubyen e nan legliz de Dye, oubyen legliz batis, se la k gen mirak, ann ale, ou konprann? Pastè ap fè yon pafen pou ou, oubyen pastè ap fè yon, eksetera. Bondye pa vle nou travay jan de fason sa yo. Bondye ba nou li menm mesaj sante a ki se bra dwat levanjil. And it's exact how Espri pwofesi eksplike. Li di Bondye servants jodi a pa ka travay mirak. Poukisa? 'Cause ou gen fo mirak. Ou gen fo mirak jodi a. And y ap bay confusion nan latè. Ou konprann? Konsa ou di, like, ou ka jwenn yon mirak kèk kote, but e pa sòti Bondye. E pa bon mirak ke li ye. Amen. Yeah, so ankò, ou gen konsèy. Priye Bondye pou divine discernment. E nan ti dènye paragraf la pou nou fini, li di, Le peuple de Dieu ne trouvera aucune sécurité en accomplissant des miracles, car Satan imitera les miracles accomplis. Kidonk, frè m ak sè m yo, li deja montre nou, nou menm pèp Bondye a, nou pa dwe fè jan de bagay sa yo, paske nou p ap jwenn okenn sekirite ladan. Poukisa? Paske Satan li menm li deja fè yo deja. Nou konprann? An nou kontinye sèvi Bondye li menm jan ke l mande. Kòman w ap konnen pou w sèvi Bondye jan l mande? Se rete konekte nan Labib, ou konprann? Etidye lapawòl li pou w kapab gen espri de disèneman, pou konnen sa ki bon avèk kisa ki pa bon yo. Ke Bondye kapab beni nou e kontinye ba nou fòs pou nou kapab kontinye li espri de pwofesi pou nou kapab konnen lè verite prezan yo. N ap chante nan nimewo 115. Tande vou lè klèwon, ekoute, ekoute, lepouz ankò nan leson, Jezi vyen byento, e dan alegrès, ekoute, ekoute, son kè di san sès, Jezi vyen byento. La twonpèt, la twonpèt a retanti. Ekoute, ekoute, levez-vous, il est minuit, voici l'époux vient au banquet de fête. Ekoute, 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 ke chacun s'apprête. Voici l'époux vient. Mèsi Gran Pisans ankò pou opportunity pou ekoute, ekoute, ekoute. Men priye Senyè ou bay tout zòrèy pyè gras, Jehovah Jireh, pou vin jwenn ou. E mèsi ankò pou lanmou, lanmou li fon, li wo, and li se gwo benediction nan lavi kèk moun vle. Silvouplè, beni nou, Senyè, sanktifye nou, en le nom de Jésus-Christ, I pray. Amen.